Alo? Cheri, mwen di w mwen live, ou pa sipoze poze m kesyon si m di w mwen live. Kivèt blan sou website la, al achte l, baby. Vin fè zen an, vin rele m di m gen kivèt blan. Mendel, sa se lòt nimewo m lan, lòt telefòn nan. Bonjou mes amours, se zen m vin fè. M pa gen chajè avè m. Sa se lòt nimewo m lan, ok. Èske nou tande byen? Sa pa ka pran sa a bouch li la a k ap pale pale tenten, l ap vin kriye. Li rele lapolis, li rele jij, li di konsa m bat 11 moun. M bat yo 11 lan. Enben nou ekip ploum nou ye, ou t ap pale kaka konsa epi tou di m bat nou 11, nou pa fè anyen. Ti Fozia. L ap vin kriye nan komisarya a bay moun. Bonjou, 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 le peuple. Tati Mendel nan kay la, ouvè le kò, ponmen le kò. M ap fè w konnen yè ki te, m ap fè w konnen lè a chanje tou, trè pridan ansanm avèk travay ou, paske lè a chanje, chanje, fò nou sonje pou nou chanje revèy nou. Telefòn iPhone yo, lè a ap chanje otomatikman. Lòt telefòn yo, m pa konn si l ap chanje, ok? Oh my God, m anvi bwè yon bagay vye ji sitwon sa m pa dèyè l ankò. Li twò si. Yè swa, yè ki te 12 mas, te gen gwo deblozay nan Santo Domingo, nan yon zòn ki rele Punta Cana, nan Sendomeng. Kote ke yo bat Shabba, figi Shabba anfle, Shabba gen maklouklou bò vizaj, enpi tou nen Shabba vin ekstra laj. Ok? Paske li pran anpil kout pwen nan vizaj li. Shabba gen yon sikatris nan kou kote ke yo rache chèn nan ki te nan kou l la. Ok? So, yo rache chèn lò a ki te nan kou l lan. Selon moun ki rache chèn nan, li fè m konnen se yon krizokal ke li ye. Nan menm zen sa, nou nan 66.6 FM. Se Radio Tati Mendel, 66 moun, tout moun, nou pa gen revè. Nou pa gon moun nou renmen, nou pa gon moun nou rayi. 66.6 FM, se Radio Tati Mendel e televizyon. Nou gen televizyon chèn 66. Depi yon moun gen chèn 66, rele m nan telefòn pou m rele l nan leta. Paske televizyon pa m nan, nou se 66. Ou te mèt ban nou l 3 chif, 666, 6666, 6 666, nou pa gen revè. Nou pa gen manman, nou pa gen papa. Nou pa gen matant, nou pa gen tonton. Nou pa gen kouzen, nou pa gen kouzin. Nou pa gen mother, nou pa gen father. Ok? 66.6 FM. Radio Tati Mendel. Nan menm zen sa, m ap fè w konnen ke Jeff ki se ti blòdè resan k ap konyen madan Shabba, se li menm ki te bat Shabba yè swa. Figi Shabba anfle. Aprè sa, Jeff pran prizon paske nou konnen se nan Santo Domingo nou ye, se nan Sendomeng, Sendomeng pa Ayiti. Sa k fè Jeff pran prizon, se paske 2 moun t ap goumen, polis involve, so yo oblije al avèk youn nan moun ki t ap goumen yo oubyen al a tou lè 2 pou y al jije yo. Se Sendomeng, you already know. Depi w peye panyòl yo yon ti monnen, y ap lage w. Enpi tou goumen, yo pa pral tankou bò, yo pa gen plis bagay yo pral fè. Sof ke yo ka kenbe w pou sware a, enpi tou yo fè w peye yon amann, paske Sendomeng se yon peyi ki legal. Mezanmi, pandan m ap fè zen an tou, anvan m antre nan pwofon zen an, mezanmi timoun ayisyen, èske nou pa wont de tèt nou? Nou nan peyi nou. M ap poze yon kesyon. Pa gen yonn nan nou la ki Sendomeng k al nan pwogram Euphoria lè se pa pwogram ayisyen ke l ye, lè se pwogram dominiken? Dominiken yo vini nan Euphoria, yo danse, yo bwè kòb, yo depanse kòb, achte pil boutèy, achte wouka, y al lakay yo. M ale Euphoria pandan pa t gen pwogram ayisyen. Dènyeman an lè m al Sendomeng lan. Pa t gen okenn pwogram, se Euphoria oubyen Euphoria ki te ouvè, m ale. Li pa t pwogram ayisyen menm menm. Pwogram dominiken, mizik panyòl sèlman yo te pase. Pa gen goumen. Kòman fè nou menm ayisyen tout kote nou pase fò nou goumen? Nou goumen Orlando. Nou goumen, kòman kote sa rele a? Indiana. Nou goumen New York nan pwogram. Maten, midi, swa n ap goumen Miami nan pwogram. N al Sendomeng n ap goumen. Pandan se tan n ap joure Dominiken pa vle wè Ayisyen. N ap di nou menm nou pa bezwen Sendomeng pou nou viv. N ap bay Sendomeng pote tout chay pote. Pandan se tan mwen menm m al Sendomeng mwen viv byen. Yo achte figi m paske m se yon gran fanm, mwen gen kòb. Dominiken renmen moun ki gen kòb, whatever koulè w ye a, whatever nasyon w ye a. Men depi w ap vin ba l pwoblèm, l ap bat ou. L ap rale w, l ap maltrete w paske ou pa dominiken, ou pa panyòl. Nou pa wont, n al nan peyi moun yo, se goumen n ap goumen. Nou fè peyi a vin parèt lèd. Bon, e si yo pa asepte Ayisyen fè pwogram ankò dèyè a? Genlè nou pa konn konbyen Ayisyen ki gen Sendomeng. Lè w wè nou fè aksyon sa yo, se lòt ki dèyè a n ap met nan pwoblèm. Nou menm lè nou fin fè aksyon nou, nou gen viza oubyen nou gen rezidans, nou citizen. Nou pran avyon nou retounen bak lakay nou. Paske peyi nou rezide a, se li k lakay nou. Nou kite lòt ti malere yo nan pwoblèm. Nou kite Ayisyen k ap viv nan geto yo nan pwoblèm. Paske gen Ayisyen k pa ka afford apartment 300 dola ameriken le mwa. Gen Ayisyen k pa ka rale 40, 50 mil dola, 100 mil dola achte yon apatman nan Sendomeng menm jan avè m ki gen 3 apatman. M rete 1 an la pou yo ban mwen yo. Èske w konprann? Li fè wont, li fè lèd. Nou pa ka, nou pa gon kote pou nou fè yon festival nan peyi nou an, paske y ap vòlè, y ap retire batri machin, Sendomeng yo pa fè aksyon sa yo devan pwogram yo. Y ap retire batri machin nan, dèfwa menm kawotchou a y ap pran, y ap kraze vit pou y al foure machin nan, pa gen tout aksyon sa yo Sendomeng. Nou jwenn peyi moun yo pou n al fè festival, pandansetan se goumen pito, Shabba. Sa k pase w lè w pran pil kout pwen nan vizaj ou, do nen w kraze w, ou gen sikatris nan do nen, e sa rete yon leson pou ou, paske w se yon ti tonton ki kout, ki pa konn goumen, vakabon ka fè kò sou ou, lè w se yon atis ou sou stage lan, ou pa gen kontwòl foul la, se foul la ki gen kontwòl ou. You have to very be careful avèk sa w ap fè yo. Ou nan yon pwogram, madanm ou anlè a nan VIP an, ou pa t gen nul dwa pou w ap voye shade sou li. Fò w toujou bat pou se viktim nan Shabba. E pa viktim fizikman tankou jan yo sot bat ou a non. Viktim pou fanatik ou ka kanpe pou ou. Ok? Paske si w pa t, si w te jwe viktim, Jeff pa t ap gen nul dwa vin anmède w paske w se yon atis. Fanatik t ap anvayi Jeff. Men se paske w pa jwe viktim, ou awogan, ou pale lèd. Ou nan yon pwogram, kite bagay sa yo pou moun ki nan polemik avè w. Pito w te di, kote madan Roberto? Pito w te choute sou Roberto, tankou pito w te voye shade la pwofesyonèlman. Men ti bagay raz sa yo, li pa bèl. Li pa bèl, enpi tou antanke yon atis, yon lejand ke w ye Shabba. Ou pa nenpòt ki. Yon moun ap konyen madanm ou, ou pa deside gen madanm a 2, ou kite fanm nan, dja move on. Pandan fanm nan nan VIP an, kote madan Shabba, enpi tou, m pa gen pwoblèm ou te ka di kot madan Shabba pou moun reponn al konyen non. Si nou wè madan Shabba nan sal la lonje dwèt sou li. That's not right. That's harassment. Ok? The same way you feel hurt, she will feel hurt too. Menm jan ou blese an, yon aksyon konsa nan yon piblik konsa, moun nan vin pran ti plezi, kounye a w mete strès nan kò l. Si madanm ou pa yon je chèch menm jan ansanm avè m, si l pa t vin nan lekòl mwen an, ki se 66 Je chèch school, li pa t ap gen kè pou l te rete nan pwogram nan ankò pou l kite pwogram nan fini. Non, se nan 66 Je chèch school ke l te vini. Lekòl Tati Mendel la. Si w bezwen gen je chèch, rele m nan telefòn. W ap peye 100 dola konsiltasyon pou m wè si w apwouve pou lekòl la. Paske pou w apwouve, fò je w chèch. Si m wè se mwen k pral fòse w gen je chèch, ou ka pede a refaire la classe. Kounye a w di kote madan Shabba, aprè sa w di si l nan sal la lonje dwèt sou li, se paske w wè l nan sal la. Ou konnen l nan sal la. That's not, that wasn't good. On atis ou ye. Ok, e pa premye fwa moun ap konyen madanm moun. E pa premye fwa relasyon kraze. Move on. Menm ke w renmen fanm nan, whatever, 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 bay sa vag. Chèche lòt ti fanm. Chèche lòt ti fanm. Menm la m ap gaspiye. M pa pou le 2, m pa pou le 3. M pa janm di non. Depi on vakabon anvi konyen m, mwen di wi papi. Menm la m ap gaspiye. Rele m nan telefòn. Kounya la, nan voye shade, nan voye, nan fè, nan voye flè, vakabon, fanm nan, epi tou fanm pa okipe w. Ou wè fanm nan? Sendomeng se kote pou very be careful. Dayè, atis ayisyen m pa wè yo mache tèlman a sekirite. Atis ayisyen, bon m pa wè ki atis lejann ki gen. Moun ki mache a sekirite nan moman la, se Blondedy Ferdinand avèk Florence. Ki plis mache a sekirite de seri de kote yo prale. E medam sa yo pa menm gran atis nan sans moun k ap chante tan non, k ap chante non. Ou pa wè Nicki Minaj, Rihanna, Beyoncé, nenpòt kote yo pral jwe, se sekirite k antre yo nan pwogram nan. Nou menm nou pa motive, nou pa gon bon management. Paske n ap viv chyen manje chyen. Ok? Premye live sa, se yon live konsèy ke m ap bay. Dezyèm live mwen pral fè aprè midi an, se kaka m pral vin di, paske nou konnen depi m fin plen tèt mwen a kaka, paske m fimen bòz kaka, fò m vin rann kaka, fò m vin vomi kaka, fò m vin pyafe nan kaka. Men premye live sa, m ap bay yon live de konsèy pou nou pran konsyans. Kòmanse chanje mouvman atistik nou. Ok? Gen de se de ti bagay ki pa pou ou Shabba, son lejand ou ye, son ansyen moun ou ye, ou te mèt sot nan ekip, w al fon lòt djaz, Shabba ap rete number one. Dayè lè w nan yon djaz, mwen m pa fanatik djaz la pou djaz la non, m fanatik djaz la pou ou, m se fanatik Djakout. Akoz de ou menm, Djakout number one. Kounye a m pa dèyè Djakout ankò, se fanatik ekip mwen ye. Chak kote w fè m ap pral avè w, paske se ou m renmen. Se ou ki pwisans lan. Lè w sou yon cha pitit vakabon ap anime, tonnè kraze m. Li bay anbyans. But an menm tan tou, pa twò emosyonèl, ou konprann. Chèche gen kontwòl nè ou, konprann. Ou twò awogan, you know. Enpi tou bagay la fin pase. Sendomeng yo pa pral arete l pou tout tan. Se goumen nou goumen nan yon fèt, e pa Etazini ou ye la pou ta fè yon konplent pou li and stuff like that. Dominiken se lajan k konte. Depi l te ba yon ti monnen y ap lage l jodi an. Depi ou menm tou te ba yon ti kòb ou ka fè kenbe l pou yon lòt jou ankò. Se sa k Sendomeng lan. Sendomeng se yon peyi visye, se yon peyi ki gen lwa tou men an menm tan tou moun yo braso. Yo braso men yo p ap detwi peyi an. Yo jis braso pwofesyonèlman. Nan sal la, sa w t ap di an pa t bèl. It was hurting. Li te vrèman blesant. Sa bò kout pran w pran yo pa demerite l, ou merite l. Jeff tou, li pa demerite prizon l pran an. Paske li pa t sipoze lonje dwèt sou ou. Men se fè ki fè, fè refè. Se konsa lavi a ye. Ou konprann? So, ou pran kout pwen, figi w moutan, figi w anfle, ou gen maklouklou nan vizaj, do nen w, ou gen fribòm nan do nen. Ou konprann? Jeff li menm li pran prizon, 1 a 1. Epi tou Claudia chita l ap griyen dan sou nou. Yè swa la tou lè 2 nèg Claudia yo pa t dòmi ansanm avè l, Claudia achte yon ti fo kòk nan men m. Nan dezyèm live la m ap pale de sa plis. Claudia achte yon fo kòk nan men m, yon fo kòk 22 inch, li t ap bay tèt, li t ap plastifye nen krèk li menm jan a Widiana. Paske Claudia pa t ka jwenn ni Shabba, ni Jeff ki pou te woule nen krèk li pou li. M pa ka bay manti, m leve 2 men m anlè. Si m bay manti pou m chita l ap disparèt. Oubyen yon machin pase kote l soti a l al kraze m an 17 moso a pèl yo remase m sitèlman m kraze fen fen. S on plastik Claudia achte nan men m li plastifye nen krèk li yè swa. Paske l pa t jwenn ni Shabba ni Jeff pou te woule nen krèk li. Kiyès ki pèdi nan batay la? Nou tou lè 2 k pèdi. Se 2 voryen k ap fè kaka. 2 voryen k ap fè kaka. Claudia p ap pèdi yon mèd pou nou non. E bon zen, kite w te leve men sou Claudia, ou konn bat Claudia anndan lakay ou. Ou pa ka bat Claudia nan lari ni nan pwogram. Zen an t ap pi mal pou ou, Shabba. Li t ap pi mal pou ou. Ou wè nan moman la Claudia pa avè w, s on fi l ye. Remember, s on fi l ye. Hello? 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 Mezanmi, kòmanse jere bagay yo yon lòt jan, li lèd, li trè lèd. Claudia ka pran nèg li vle. Jis rete nan patiraj nou. Premyèman, ou di kot madan Shabba, ou di lonje dwèt sou li si nou wè l nan sal la. Se paske ou konnen l nan sal la. Dezyèmman, ou voye anpil shade. Shade, lòt premye shade yo, yo toujou rele w pou kòb kay la, pou yon nèg ki ka ede nou. Sa yo pa pwoblèm. Men lonje dwèt sou li an, no. That's not professional. Sa se bagay pou fè ansanm ak T-Vice paske w nan polemik ak T-Vice. Ou ka voye shade 100 000 alè sou T-Vice paske w nan polemik. Madanm ou pa nan polemik avè w. Madanm ou pa atis. Madanm ou sa k fè moun te konnen l lè l rive yon kote yo salye l se paske l te madan Shabba. Bon gen moun ki sitèlman konnen l sou non madan Shabba yo pa menm konn bon non l. Ok, nou tou lè 2 antò. Men si w ap pran premye moun ki antò a se ou menm paske se ou menm ki kòmanse l. You started and then Jeff finish it. Ou kòmanse l, Jeff fini l pou ou. Paske w ap voye shade, li pa wè li menm pou ap anmède madanm li paske nan moman an Claudia se madanm li, li bat ou. Se sa k rele yon gason, yon gason vanyan. Yes, mwen menm si m avèk yon vakabon, yon ansyen mennaj ap anmède sante m fò l ka bat ti ansyen mennaj la pou mwen, yes. M apwouve sa. Si m pa jwenn yon gason tankou Jeff, I'm so sorry. Lè m avèk yon nèg, yon ex ap nwi sante m nan lari, fò w bat ex la ban mwen. Si w pa ka bat li, m ap oblije kite w m al pran yon nèg ki ka bat ex la. Sa Claudia fè a, m renmen l. Claudia di, e Claudia k di Jeff fout ou yon kout pwen nan vizaj. M leve 2 men m anlè, m pa ka bay manti. Men voice yo la, tann mwen timoun. M pa ka bay manti. Mendel, sa se lòt nimewo m lan. Lòt telefòn nan te dead. Oh non! Bon sa WhatsApp la fè m la. Sa se lòt nimewo m lan, ok? Shabba k ap pran sa a bouch li la, k ap pale pale tenten. Bon kòman l fè ale rapid konsa? Li rele jij, li di konsa m bat 11 moun. Oh, sa, wi telefòn mwen gon pwoblèm timoun, yo voye zonbi nan telefòn nan. Men kaka. Oh oh. Kòman w fè voice sa mache? Oh oh. M bat yo 11 lan. Mendel, sa se lòt nimewo m lan. Lòt telefòn nan te dead. Lòt telefòn nan dead. M pa gen. Woy. Seyid! Shabba k ap pran sa. Seyid! Mendel, sa se lòt nimewo m lan. Lòt telefòn nan te dead. Lòt telefòn nan dead. M pa gen chalè. Men vin ranje WhatsApp la pou mwen. Men m tande. Vin ranje l mwen. Sa se lòt nimewo m lan. Lòt telefòn nan te dead. Lòt telefòn nan dead. M pa gen chalè avè m. Sa se lòt nimewo m lan, ok? Shabba k ap pran sa a bouch li la, k ap pale pale tenten l ap vin. Men kaka timoun, yo voye zonbi nan telefòn. Li di konsa m bat 11 moun. M bat yo 11. Yo voye zonbi nan telefòn nan timoun. Talè a m ap tande voice la byen nòmal wi. Pitit, men tande. Talè a m ap tande voice la byen nòmal men tande jan m ap tande l kounya. Ranje. Yo voye zonbi. Oh, sa w fè ladann la? Ladann sa w pa parèt wi. Oh, peze sou kote sa? Enben ok. Sou kisa pou m kite l? Sou 1? Ok. Tankou lè voice lan twò long. Non, meyel nòmal, m pa meyel rapid la, l bon. Ok timoun, yo ranje l pou mwen. So timoun men voice sa. Lòt telefòn nan te dead, lòt telefòn nan dead, m pa gen chalè. Tann mwen, tann mwen, tann mwen timoun. Mendel, sa se lòt nimewo m lan, lòt telefòn nan te dead, lòt telefòn nan dead, m pa gen chajè avè m. Sa se lòt nimewo m lan, ok. Ok. Shabba k ap pran sa a bouch li la, k ap pale pale tenten, l ap vin kriye. Li rele lapolis, li rele jij, li di konsa m bat 11 moun. M bat yo 11 lan. Enben nou ekip ploum nou ye, nou tap ou tap pale kaka konsa epi tou di m bat nou 11, nou pa fè anyen. Mezanmi. Gad jan m sezi. Ti Fozia. Mezanmi. L ap vin kriye nan komisarya a bay moun. Maten an, m ap fè nou konnen maten an Shabba leve l al nan komisarya l al kriye pou l wè si yo te ka mare Jeff oubyen si yo te ka kite fè Jeff fè plis tan nan prizon. Sendomeng pa konsa. Se goumen w goumen, se pa pou di se li menm ki pran yon kout, ki pran yon kouto ki blese w, ou pa blese. Menm ke gen moun ki blese, se pa Jeff sèlman ki blese yo, paske sèl Jeff pa ta ka blese tout moun sa yo. Y ap fèmen l nan sware an, e Sendomeng ankò, y ap fè yon ti kòb avè l, y ap brase l, li e dominiken. Bon mwen m t al Sendomeng pou kowona a, yo kanpe m nan lari m tande m pa t sipoze nan lari a lè sa. M ka prenan mwen loba. M pa t sipoze nan lari a lè sa. Se brase yo brase m yo pran ti monnen nan men m y ale. You know? So, dja, maten an Shabba w pa t gen nil dwa pou t al nan komisarya a. Yon bagay pase, premyèman se ou menm ki t ap voye shade. Madanm ou fè mari l ba w on kout pwen. Ok, madanm ou fè mennaj li, sorry fò m pale klè, madanm ou fè mennaj li bay mari l on kout pwen, ok, Claudia fè mennaj li bay mari l on kout pwen nan figi, biw, ou pa gen nil dwa pou t al nan komisarya maten an. Sa w t al fè nan komisarya? Kounya la, men videyo pran lari. M pral moutre le pèp kote ko nan komisarya. Ban m moutre le pèp. Kote ko nan komisarya. Ah, sa bagay sa gen la. Kote ko nan komisarya. Ou pa t sipoze al nan komisarya. Men Shabba, bwa pye l, on tenis vè nan pye l. Ok? Sa se Shabba a tenis vè l ak nan pye l epi tou Jeff nan mitan polis yo wè mon polis a goch, mon polis a dwat ap bay Jeff sekirite. Se sa k Sendomeng lan. Se sa ki Sendomeng. Jeff, yo, son kòb yo brase a Jeff. Yo pa gen arete yo pral arete l pou tout tan, yo pa gen dosye yo pral mete pou li nan. Son pwogram ki te fèt goumen t ap fèt moun blese. Maten an Shabba leve l al di se Jeff ki bat 7 moun. Èske Jeff te gen zam nan men l? Kisa Jeff ye pou l ta bat 7 moun on sèl kou? Li blese 7 moun. Pandansetan maten an la, yè swa, erè w fè Shabba ou pa t sipoze bay figi w glas. Ou te sipoze kite figi a anfle oubyen ou te pran jilèt ou koupe figi w. Pou te moutre leta ke figi w blese. Men w al pase glas ou desann konkonm nan ki te nan vizaj ou a. Ou vin pèdi batay la nèt. Se Sendomeng wi pitit, Sendomeng se yon ti kòb wi y ap brase w. Ou pa wè Jeff nan mitan polis yo, yo ba l aksè pou l kenbe telefòn ap filme w, kounye a w vin parèt yon ti zengi. Ou vin parèt yon ti zengi. Se Ayiti, ou pa Ayiti la. Sendomeng se yon peyi lwa li ye epi tou yon peyi brasaj. Dominiken pa konnen w, li pa konn Jeff. Menm ke w vini mi artista, Jeff di, fò m wè si m jwenn Jeff nan telefòn. Jeff di, Shabba di, mi artista. Fò gen kontak. Mezanmi o. Jeff di, Shabba di, mi amigo, mi artista. Sa artista vle di an espanyòl? Ou konnen m pa pale panyòl. Èske, vin di m sa, vin di m sa artista vle di an espanyòl. Timoun, paske mwen m pa pale panyòl. Ou konprann? Hold on. Kote videyo a? Men, sa se maten an. Shabba. Shabba ale. Wè, polis yo ap bay Jeff sekirite. Men yonn la, men yonn la. Sa vle di, se ou menm ki viktim. Ou viktim, ou viktim nèt. Ou wè jan l ap pale avè w? Paske l peye kòb li. Se sa k fè Dominiken an ba l dwa pou l pale, pou l ap filme w nan telefòn. Men Shabba kanpe la. Shabba di mi artista. Men ni. Shabba ale granm maten an la. Sa se maten an. Jeff voye videyo sa pou mwen. Shabba se Jeff ki fè videyo a. Wè se Jeff ki kenbe telefòn nan nan men l k ap pale. K ap di fò gen kontak ti kaka. Paske Sendomeng se yon peyi brasaj li ye. Jeff gentan pale a Dominiken yo la. Li epi tou, pandan w ap pale, si w pa pale espanyòl pitit, ou pa fè ni de ni twa non, rale men w nan pòch ou, rale de twa biyè 100 dola, ou konprann. Amigo! Epi tou kore l. Ou pa byen di anyen non. Sa w tande a de bestie vo met kò deyò. E nòmal Jeff pran prizon poutèt yon ti vakabon l bat. Oubyen Jeff pran prizon poutèt li bat yon atis. Jeff pran prizon paske mari madanm li ap mari mennaj li ap voye shade. Gen tout fason ou ka dekri prizon Jeff la. Jeff pran prizon paske mari mennaj li a t ap pale kaka. Jeff pran prizon paske l bat mari mennaj li a. Se yon zen ki pwès wi. Se yon zen mari madanm mennaj. E sa k fè m di w dèfwa, madan marye fanm deyò pi dous. Mesye marye nèg deyò pi dous. Lè nèg deyò a fè bagay la pi byen cheri, w ap sezi wè sa w nan diskisyon. De moun yo nan diskisyon, madan marye a pase l pran mennaj la l avè l wi. Sa vle di mesye marye a pa t vo anyen. Wi, mesye marye a. Pwomèt mwen avè bwa pye, poutèt ou konyen m nan tou bouda. Fò pwomèt mwen avè bwa pye, papi konyen m nan fè langyèt. Pwomèt mwen avè bwa pye, poutèt ou konyen m nan tou bouda. Fò pwomèt mwen avè bwa pye, papi konyen m nan fè krèk. Mezanmi timoun, gad jan mennaj la pi dous ke mesye marye a. Gad jan m sezi. Mennaj la genlè gon gòl zozo konsa. M sispèk sa. Mennaj la genlè gon gòl zozo, on bout vyann. On ponyèt ti bebe. A pil venn. Sa se mennaj la, paske w konnen on nèg gwo li ye, men mennaj la. Sa se mennaj la timoun. Men mari a. Paske w konnen de nèg nwa yo ye. Men mari kay. Men mari kay. Men mari kay, men mezanmi, mari kay. Mezanmi, gen de se de moun e sanwont yo sanwont wi. Ban m moutre nou tou lè de. Mezanmi timoun, kiyès n ap pran? Mari kay. Mezanmi, fò m fè yon jan pou yo pa parèt. Si tèlman mari kay la kout, mari kay la kout tou wi. M pa ka moutre mari kay la tèlman byen l kout. E grenn pa grenn pou m moutre l. Men mari kay la. Sa se mari kay la, m oblije kenbe anlè avèk anba a pou nou wè ti kò a, ti kò a tou fen. Enpi tou men ti mennaj deyò a. Men ti mennaj deyò a, on bout vyann. Ou, mezanmi, tonnè kraze m t ap ret a ti mennaj deyò a. M ta fout mari kay la polis pou ti mennaj deyò a. Gade on bout venn. Oh my God, gade on bout venn. Wow, gade on bout venn. Manman! Manman, ou pale avè m! Woy, ou pale avè m! Ou pale avè m, ou ban mwen! Yes! Ou! N a chwazi ki wout nou vle fè a Claudia. Men Claudia, e Claudia k voye yo ban mwen wi. Claudia k voye yo ban mwen wi. Claudia di Tati Mendel men ti mennaj deyò a. On bout vyann, on pye bèf. Sa se ti mennaj deyò a. Ok? Tati Mendel, men nèg anndan kay la. Kisa pou Claudia di m ankò timoun? M konprann ou sè m, m konprann ou, m konprann ou. Eske ou menm fanm parèy Claudia ou pa konprann Claudia? Aprè imaj sa m fin moutre w la la, lik shipping yo voye ban mwen, m leve 2 men m anlè m pa ka bay manti. Kisa? Kisa mezanmi? Kisa nou pral di malerèz la la ankò? Sou dosye sa m sot moutre nou la, sa nou pral di l la? Kisa nou pral di l? N a chwazi ki wout nou vle fè. Chwazi ki wout nou vle. Men ti mennaj deyò a. Ti mennaj deyò pitit. Ti mennaj deyò. Ki se Jeff. Nou rele l Jeff Remix paske l ap mikse anndan Claudia. Men mesye marye a. Si n konprann kreyòl, n a konprann. Ok. Ban m tande voice toujou. Fò gen kontak, fò gen kontak, ti kaka, fò gen. Bagay yo anpil. Bagay yo bokou. Bagay yo bokou timoun. Kounye a la men figi Shabba anfle, banm moutre nou figi Shabba lè Jeff fin bat li. Men figi Shabba, woy telefòn nan sal tann mwen. Sorry timoun, sorry my lovers. Men figi Shabba. Men kòman figi Shabba leve maten an. Shabba gen maklouklou nan vizaj. Sa se figi Shabba lè Jeff fin bat li byen bat. Madan Shabba fè mennaj li bat Shabba. Se yon kesyon de Claudia fè mennaj li bat mari l. Se Claudia ki fè mennaj li bat mari l. Ok? Sa se figi Shabba. Sa se Jeff. Lè l fin bat Shabba, paske se Sendomeng ou ye, Jeff te pran yon ti, on sizèdtan prizon. Oubyen on senkèdtan. De yè swa a maten an. Sa m bezwen konnen, m bezwen konnen èske yo, paske anndan prizon m tande depi w parèt pit, fò yo gade, ou konnen ti bouda w vyèj, m poko konn zen sa, m pral mande toujou. Ok, sa se Jeff ki dèyè bawo lè l fin bat Shabba. Ou menm ki pat konn zen sa, zen sa pase nan yon zòn ki rele Punta Cana nan Sendomeng. Shabba pran baton, Jeff pran prizon 1 a 1. Claudia dòmi nan otèl la pou kont li avèk yon grenn plastik li t ap plastifye nen krèk li. 1 a 1. Nou bezwen yon twazyèm mitan. Paske premye mitan 1 a 1, dezyèm mitan 1 a 1, nou bezwen yon twazyèm mitan. Ok? Aprè sa m sot moutre w videyo kote maten an, kòm Jeff te nan prizon, Shabba kouri leve maten an, l ale nan prizon ke Jeff ye a, nan komisarya a, pou l wè si l te ka fè yo fèmen Jeff pou letan letènite. Pa gen sa nan Sendomeng, paske Sendomeng se yon peyi bras. Ban m wè si m ka jwenn Jeff nan telefòn, tann mwen, pou Jeff te ka fè yon ti pale a le peuple. Fè m jwenn li non Jezi. Tann mwen timoun. M pa jwenn Jeff non. Kote lòt telefòn Jeff la? Bosi. Bas. Gen menm lòt telefòn nan genlè dichaj tou wi. Bon m wè si m jwenn li. M pa konnen. Tann mwen. Men Jeff pa gen tèt l ap vin clean non. Jeff pran prizon vre. Jeff pa ka di l pa pran prizon. Jeff pran prizon paske li bat mari mennaj li. Li bat mari mennaj li, pwen ba. Mwen ki te nèg yo, m tap met, m tap fè kò cheri, m fon threesome avèk Claudia m fini wi. Kòm Shabba pa gen gwo zozo, Jeff ap konyen Claudia epi tou Claudia ap souse bwa Shabba, that's it. Period. Nou fin ak case an, case close. Bon, m pa jwenn Jeff, Jeff.